Manifestación vino mesero de negocio. Alexis. Jodi a m vin mande nou yon sèvis ki diferan de sèvis m konn abitye mande nou. Jodi a m pap di nou pou nou ede m pibliye pwogram, jodi a m pap di m pou nou ede m pibliye yon fèt. Jodi a m ap mande nou pou nou mete men ansanm, pou nou fè inyon yon lòt fwa ankò pou nou montre solidarite nou. Aswè a yo bat konsil Santiago a, imigrasyon pouse konsil Santiago a, yo bat. Yo imilye Ayisyen a viza, a viza sou paspò yo. Yo arete Nenel avèk tout bagay legal li. Yo antre nan biznis mwen. Yo kraze sa yo pat, sa yo pat mete yo kraze. Yo avili tout anplwaye, yo avili tout Ayisyen ki te la ki tap manje. Sa fè m mal paske sa kap pase a la, fòt peyi, fòt lakay fè se la a nou vin fè tout envestisman sa yo. Men yo pa respekte nou. Ayisyen parèy mwen yo, m mande nou fòs, m mande nou ankourajman, ede. An nou mete men ansanm, ann fè sa viral, ann rann li piblik. Voye l ba zanmi w, pataje l. Menm jan w konn pataje mizik, menm jan w konn pataje de bagay ki pa vo lapenn, pou premye fwa an nou met tèt ansanm. An nou leve vwa nou an Repiblik Dominikèn pou nou fè santi ke nou se moun, nou legal. Nou se moun menm jan avè yo, menm jan yo bay Venezyelyen valè, menm jan yo bay Chinwa valè isi, an nou aprann ke, ann fè yo konprann ke nou se moun. Fwa sa an nou met tèt nou ansanm apre imilyasyon sa. Li toujou pase wo fon, li al toujou pase kapital, pa janm gen moun ki leve, ki leve lè bra. Jodi a mwen m kanpe, Konsil Santiago a kanpe, Santiago kanpe, nou di sa nou pap pran l nan men yo. Wi se pa lakay nou l ye vre, nou konnen nou pa lakay nou, men omwen nou gon dwa ke yo sipoze respekte antan ke antreprenè, antan ke etidyan isi an yo sipoze respekte nou. Ayisyen m mande nou fòs, mande nou met tèt ansanm, mande nou an nou voye sa monte, an nou fè vwa nou pale pou premye fwa pou l rive jwenn moun pou l jwenn yo, pou sa sispann, pou sa sispann, pou yo sispann imilye nou, pou yo sispann fè nou sa yo vle. Se yon gè ki te kòmanse lontan, m konnen l pap janm fini, men omwen fwa sa an nou leve vwa nou ansanm, an n met tèt nou ansanm pou nou fè wè ke sa l pa dwe fèt e l pa ka kontinye fèt. Tanpri, ede m pibliye sa. Ede m fè l mache. Tanpri. Tanpri. Silvouplè. Ede m pibliye sa. Pou premye fwa. Sa se pa yon foto, sa se pa yon videyo, sa se pa yon pwogram m ap mande nou ede m pwomot. Sa se imilyasyon n ap pase nan Repiblik Dominikèn pou nou fè pase. M ap voye yon videyo demen maten. Lè m voye l, tout moun pibliye l. Pibliye l sou Facebook ou, pibliye l sou Instagram ou, fè l mache. An nou fè yo ba nou valè pou premye fwa. Hay un cónsul aquí. Hay un cónsul. Hay un cónsul. Hay un cónsul aquí. Hay un cónsul. Hey, párate, párate. Hay un cónsul aquí. Hay un cónsul. Aquí todo el mundo que estaba comiendo me lo sacaron, cuentas sin pagar. Un abuso totalmente, totalmente. ¿Tú sabes lo que me molesta? ¿Tú sabes lo que me molesta? Aquí tengo 52 familias comiendo de este negocio. Tranquilo, impotencia. Tranquilo, patrón, tranquilo. Yo, ¿cómo fue? No, 52. Maldita impotencia. Fuck, man. Son las 10:59. No estamos haciendo nada. Eso es apoyar a la delincuencia, eso es apoyar a la delincuencia. Exactamente. No una persona legal, un dominicano igual que ustedes, mira el abuso que están haciendo. Es un abuso, es un abuso. No trabajé para eso. Es un abuso. Es un abuso. Es una humillación. ¿Quieren llevar a Jonathan? Wey, pero ese dominicano, papá. Wey, pero ese dominicano. Wey, pero ese dominicano, papá. Mira qué show, qué show. Aquí todo el mundo que estaba comiendo me lo sacaron, cuentas sin pagar. Un abuso totalmente, totalmente. ¿Tú sabes lo que me molesta? ¿Tú sabes lo que me molesta? Aquí tengo 52 familias comiendo de este negocio. Tranquilo. Aquí tengo potencia. Tranquilo, patrón, tranquilo. Yo, ¿cómo fue? No, 52. Maldita impotencia. Fuck, man. Son las 10:59. No estamos haciendo nada, compadre. Eso es apoyar a la delincuencia. Eso es apoyar a la delincuencia. Exactamente. Soy una persona legal, un dominicano igual que ustedes. Mira el abuso que están haciendo. Es un abuso, es un abuso. No trabajé para eso. Es un abuso. Es un abuso. Es una humillación. Estamos aquí, estamos aquí. No hicimos. Mira, que gaste lo que tengo que gastar, eso tiene que ser más viral que cualquier otra cosa. Mira. Oh, lo digo, es un abuso. Me da pena, me da pena. Disculpa, coronel. Muy, muy bajo, llegamos aquí y así va a pasar. Siempre lo sabía. A mi no sa. Maldita vaina, maldito show. Ami telespektatè, bonjou e bonswa sou chanèl Top Topic Magazine nan. Se toujou yon gran plezi pou nou menm pou nou antre lakay ou. Enben, nan videyo sa ou t ap tande e gade kòman imigrasyon an Repiblik Dominikèn ap kontinye maltrete Ayisyen. E nou wè sa k pase, kijan yo imilye yon konsil, yon konsil pa menm yon senp sitwayen. Yo bat li, yo pouse l. Mezanmi, yo imilye Ayisyen ki gen viza sou paspò yo. Mezanmi, fòk sa fini. Sa li, yo pa respekte dwa nou, yo pa fè dwa nou pa respekte, mezanmi. Fòk sa fini, fòk sa fini, fòk gon bagay pou di nan sa, mezanmi. Fòk gon bagay ki dwe di, dwa de lòm, m pa konnen. Fè mesaj sa rive nan zòrèy yo mezanmi. Sa pa ka kontinye konsa. Fòk sa chanje. Mezanmi, se twòp atò. Se moun nou ye tou, fò nou viv tankou moun. Mezanmi, fòk sa chanje. Enben mezanmi, nou pa fè anpil pale, nou pa fè anpil etalaj. Pataje videyo sa e pataje l, pataje l pou lòt Ayisyen parèy nou e ka pran konsyans e imigrasyon an an Repiblik Dominikèn osi ka pran konsyans. Mezanmi, se fò nou gon inyon. Se la nou ye. An Repiblik Dominikèn, Ayiti, ta dwe viv tankou frè e sè. Nou pataje fwontyè ansanm, mezanmi. Fòk sa chanje. Fòk sa chanje, sa pa ka rete konsa. Antouka mezanmi se la nou rive nan fen videyo sa, ou menm ki poko abòne ap chanèl sa, pa bliye, pa bliye abòne ap chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou kapab toujou rete an kontak avèk nou. E nou pwomèt ou nap wè trè pwochènman nan lòt videyo. Kenbe la pa lage. Tchaw!